ou ka toujou konn ap tande pale de farin mayi. Èske w konn kòman l fèt? M pote ti videyo sa jisteman pou w ka wè pwosesis ki pèmèt yo fè yon farin mayi. Ann al gade ansanm. Ban nou manje, manje peyi, manman doudou. Bon, bèl madam, jodi a la m ap gade m wè mayi an la, li vin transfòme an farin. Èske ou ka esplike m pwosesis ki pèmèt ke sa fèt la? Paske ou mounen mayi a nan mounen lè fini konnya la, lè ou fin mounen, moun nan mete l nan yon sak konnya la ou vin pase l nan sanmestè li bay farin nan. Tankou mayi a, lè ou fin bay li nan sa, ou fin netwaye l nan sa, apre sa ou mete l nan sa, ou pral pase l nan va, apre sa li pwòpte l, li sanble mayi senmak la. Kesyon m t ap poze w, pandan w ap pase nan tami an, se konbyen tan w ka pran pou w vin bay farin sa a? 4 èdtan. Nan 4 èdtan, konbyen, ki kantite farin ke w ka fè? On kivèt. On kivèt, 4 èdtan? M rankontre Pè Jemix e li pral fè m vizite plis toujou paske gen anpil bagay pou n gade jodi a. Lendi, sa nou vle. Pwodiksyon mayi a se toutafè nòmal. M panse nou akonpanye pwodiktè, nou akonpanye founisè e answit transfòmasyon mayi ki ap fèt o nivo WOPAGA pou kapab e alimante lekòl ki lan pwogram BND avèk PAM nan. Transfòmasyon mayi a, se jan w wè l la. Donk, lè mayi a vini, gen yon, nou pase l o nivo sechaj, fòse, paske fòk nou seche l pou n diminye kantite dlo ki anndan mayi an. Answit, nou pral moulen mayi sa. Lè nou fin moulen mayi sa, gen 3 pati ki pral tann nou. Se vrè objektif nou ki se mayi nou bezwen, yon mayi gwo tèt ki prezante kwè mayi Senmak la. Answit, nou gen yon twazyèm pati ki se farin mayi a, sa a nou bezwen l pou nou vann li sou mache lokal la, paske anpil moun nou deja konnen ki valè yo bay farin mayi a. Sitou li bon nan labouyi, anpil moun fè bòy avè l nan pwa. Donk nou gen answit yon twazyèm e pwodui nou pral jwenn ki se pay mayi a nou pral bezwen pou n pou alimantasyon betay yo. Nou kapab fè nou fè manje poul, manje kochon avè l. E nou gen anpil moun ki deja ap fè demand ni o nivo pay mayi ni o nivo farin mayi. Tankou farin sa, lè n fin fè l, kisa n ka fè ansanm avè l? Sa fè labouyi avè l. Sèlman labouyi? Wi. Ou ka fè bòy farin avè l, ou mele la farin tou. Ok. M pa ka fè marinad avè l tou? Non. Ok. Ayiti kanpe, woy!